Et puis les stades, ça veut dire qu'on arrive toucher tout. pour ne peut pas entrer sur les gens. On arrive pour qui je Et dans le gourmand, moi quoi que je gang dans le gourmand, beaucoup de race, Ça veut dire les tout paralysé, mon anse rouge, mon et mon e, e intérieur vingt et difficultés pour monter remonter les Et j'en disant vers le fait que ça t'arrive dans les en cours, mon obligé de précaution. Et qui vient faire que toute la timbale n'est pas aujourd'hui en pourri. E mba wek kwa man pou genyen yon aktivite Kap fetnen an Timonit Jodi Ala pou pa negose avek gang yo Kako la vaje debatman an Timonit Je se a kesyon a pose Sou kesyon gang nan ki va suspon Teorize Viole, kidnave Vole, dekapitalize moun An debatman an Timonit nan E se degan kap ni nan debatman Se kokon ak se rase E bi gang bif Le nou pren gen bif ki te di koum met li koum chèv gèm sa ki te vele Othman la polis nou tan yo te legalize, yo te stopi Othman le Othman te prezant anvan te moun evo la polis e drakeb nan te ka sou te fèlè mikou la pres Othman te zi pou sa se senade de vitè te balzam e fami moun sou no, te sitè nou i te sitè nou pou fan zi gò kon moun di te balzam E yo zi a kont matan la, menm ki ton eridaj, pou li son ki chèv gen sangye, ki pa jom sike. Gade, nan rapor yo fè sou gen sa, yo zi sou, sou debatant la son an, genm gen vi flashe genm ki pi kuminel. Pwoske leon ki nan peroun yo, yo vaba o manje, yo vaba o kwe, e vi ak vide plastik boule sou kon yo. Yo zi a sepou ou mwen timon di pou responsabilite yo, Par les des saillantes, qui connaissent même situation situations, gang ça, l'affaire nous passer misère, et puis nous disons, nous voyons tout nous croiser, voir, nous regarder, comme si affaire sécurité, affaire et il ne va concerner personne. Là, nous considérons les gangs-coco-accélérations. Nous connaissons la bataille politique, les derniers mouvements sous-jovenels, qui dépendent de nos gangs coco Et parmi les gens qui marchent à gangs-coco-accélérations, il y a des respectables conseils qui eux-mêmes,

Yo se si a kote moun sa yo, yo se mi kouche wazye yon sa ka pasi ya. E yo se a me don nan, li ve nou situasyon, e mi nou wè le yo fon koubisite, nou vè nou konvlon kou deke, le yo konve yap gade don nan. Yap gade pou yo bay don, pou lvin tankou, gang seksyobon nan matisan. Yo bay don nan tankou, pou lvin tankou, gang kike gresye. Yo bay don nan tankou, pou lvin menm jan, Avet kanalan, pou oh. yo kaka fon yave lo ko. Ya pay ton noto, pou moun mwen jave kakseman ozo. Moun sou rilasyon ati rilasyon yo sa, e pou moun ka sou moun yo ziya. San ya fren nou kompran le geng bo go a fers, li ba chave. E sin dekave apre moun moun katoza, le moun rilasyon de wopilize moun dek moun mende la bolis. Apo kwa yi moun kwa le moun de geng nan. Meye fon si videyo, pou moun ka gade, wakwe kre an wavizaje ye. Wase sou pa batay kon geng nan. pou fèl... On negosye avèl. ...pou fèl nante nan roule. Sou pa kabata akont li, koun ya oblije negosye avèl. Donk, sou ki bazou dim ke l'ekol pral ouvri nan depatman kon sa, san ke pa gen e intervansyon kwen fèt nan seri 2 zon pou mate gangyo, sou ki bazou dim ke l'ekol pral ouvri e ke ou pa yo pa negosye a gangyo pou fasilite ke ti moun al l'ekol. Pou examen evyeman ite fèt, se negosyon, ne negosye pa de, se negosye a sou klegyen, mm -hmm. nan la tibonit. Oui. Ou ka komprense? Mm -hmm. Se paske, negosyasyon an ki fet la, se paske gen pitit gangi tabrel nan, nan egzamen tou. Ou ka so. kompren? Oui. E, nan komun gantye, pou egzamen fi lo, ka, sa nou re le NS 4 jounen joudi a te kapab fet. L'Etat, Marcus, mm -hmm. ou e distans gantye apatopres. Mm -hmm. A kwa de bouke, paske mkwen, a kwa de bouke gen, genye e bureau, Ministèl Édikasyon Nasyonal. Mm hmm. Ebyen, kwa debouke pedi depi 1900 jamen nan kesyon teritwa perdi. L'Etat, prema chini, li monte peti yon vil, i travese Kinskof, la ou tombe jistan pre de sud-est, pou rentre Bodari, pase, tsyot, refile desi, nan anko pou vin pase fore de pen, pou tombe nan galet fonveret, pou pren solet, monte e entom desan moun desan fa pedi pou tobe nan galet fon parizien pou yon mm. fe examen. L'etat pou ouais, yon, yon ou dekoupe? Oui, imagine ou, imagine ou, espas gant se si pa ou prens. Mm. Ta mèm tret minute, non? Ou nan oubija fe yon ou dekoupe? Pou l'etat fe plis pase 14 etan ap kouri machine. Mège mm -hmm. dekote se mototou? Eksatèman. Mège dekote se mototou la e moton? Pase, swap pa se tout pa de esa e pou al tonbi tou moun. gên côté moto lié pas gagne à faire machine non pas gagne à faire machine donc si mon yo c'est à machine au fait le non menti si, gên côté c'est pieu pour mettre à si. terre clair ça c'est sûr qui côté c'est pieu pour mettre à terre pas gagne à faire machine qui donc ça veut dire moi même si l'état dit que l'école pourra l'ouvrir et que pas et dans l'intervalle nous pas une opération menée contre gang ça mm -hmm. veut dire que l'état ont entente avec gang yo. parce que go image que moi pendant semaine là lui fait réfléchir et fouco Panan ke yo zim tel zon genye operasyon kap fèt la den, nou e se match fútbol kap jwè tout ou na preplezi yo. Donk, koman pou zim ke tel zon li anba alèr, poske genye operasyon kap menye la den, epi an mèm tan, mwè ke se match fútbol kap fèt championat tout ganga lèz. Donk, mwè mwen demè skwe pa gwen tante efektsivman otorite yo, avec gangyo pour que l'école-là jusqu'à ouvrir. Donc, si bien entend ça. Mais qui a une opération pour déchirer gangyo Si vous entendez ça et que moi, lui permettre que l'école ouvre. Malgré jean est-ce que vous a l'opération réellement pour déchouquer gangyo Ou est-ce que c'est son temps à pour que nous nous une négociation de faire à pour faciliter alors que gangyo même dépose les armes et permettre que, on élection l'élection de faire depuis 20 Mamonem, eske se vre negyo soufe operasyon, eske negyo tout son tan ya bay tet yo pou ke yo gen akse de fiktif par apwa misyon multinasyonal la pou ke finalman yo atake gangyo nan baz yo? Makis, mwen mwen, e pa fote mwen mabre dou san komaten, lor politisyen dou kou rishita. Politisyen nan peyi da iti nou telman. Mwen fam zou mwen pa san wot. Mwen klo se ma vò, mwen mwen pa san wot. E mwen te kwentou mwen mwen pa san wot par apwa vek la plupak Pe pa isye. Ouè. Ouais. Pase, ma kli ansè ma vò, jom wè bagay la p'mache oui? la, kompren bie wè, jom wè bagay la p'mache la, negyo ge bou yori vò 2025, Pou yo, pra, pou yo rive nan mouman pou yo fèy leksyon ap di, ti tan 3 piti yo pa ka fèy leksyon, paske yo tenan pè di tan montè desan nan kesyon, ensekirite patati patata, bien ke wè, se bon bagay, serye vreman ka pregle, paske, jiska prezen san se selman nan patopres, yo ba nou, on sinyal, me nan lot depatman yo di nou ki gen gang yo, nou pou kon wè prezense la polis vreman, mm -hmm. e non solman sa tou, populasyon an, si sa te fèt, Où tu pour ça Tu n'as pas dit ça à part que tu voulais jouer un an dans le département de la C'était le deuxième département où tu mets l'état d'urgence sous les oh, yeux. Oui. Mais là, on dans la rien. Parce que l'heure où tu as pris le bail par an, l'argent, 20 000 gouttes, c'est là que tu as quand même. Parce que si tu n'as pas joué pour passer côté par an, pour payer chaque 20 000 gouttes, tu n'as pas tout. de sécurité. E sa ki e portan pou populasyon an se sekirite Lo fin ba li vemi l goud makis Li prale nan manche ou bien E dne pat jan sityasyon e la, la pa chete ka e La pa chete liv La pa chete toal uniform Sal ka fe la pre ansan ak li Men l el fin gen tout bagay yo net Ok pou l voye ti moun nan lekol mm -hmm. E pi Li pa ka soti Non kat se pou l travese al non lot Ou biye, uniform nan sou timoun nan premier jou l'ekol la, epi boum, myo deblozay, pete gang ki te souout la, ki te empèche pou la l'ekol nan ane pase ya, mem gang sa la epi batay pete timoun sa pranbal. Mm -hmm. Kounya la, sa ki pi importan, eske se bayi 20.000 gout la, ou biye bayi sekirite ya. E ou kapabwe, negyo plus fe propa gan pou kesyon 20.000 gout la, ke sekirite ya.

Mm -hmm. pou ekri leson, paske li baka ave konvalis nan dol, yap kone l'ekol lison ti, gang nap kone. Mm -hmm. Ou ka kompren nan ki ni, vwo departman rive? Eh, non, departman san ki net. Mjou se solman, sou pran zon ni Mablad, Saint-Michel, mm -hmm. mm -hmm. e, ou pa vreman tande, ke gang ap fera e fe fè video, fon seye de exaksyon, E la mwen genyen yon moun kakien balavla ki di li men, aparamant se se Michel Lapviv, ke mm -hmm. se populasyon ki pren responsabilite li. Se vre, anpil kote ou patan de gang anferaye, se pwoske populasyon li konstituye de brigade autodefense pou evite ke gang feraye nan zon pa yo. Mm -hmm. Anpil fwa tou nan kek zon, se pa apwa jan zon nan fet la tou ki kon favorize ke populasyon li mene bataye sa kon gang yo. Exatement. Se pa tout zon, e de zon ki pa gen tou apren tri soti, yede zon son ku vet liye sou desen la don yo ka tou fèm ou an ba e, Dok, kom tout zon pa gen mèm e konfigurasyon pa fèm mèm jan batay la pa ka fèm mèm jan nan tout zon me, donk, moun mam la se michel kapab gen strateji pa yo e ke realite zon nan permèt ke yo monte mm -hmm. me, li pa ka konsa tout kote mm -hmm. malourezman mwen mèm mwen sa tris ke se pa nan gona yiv nou ke ban di yo ap fè raye Mais le fait que les bandits même il contrôle mais il a Henry, Enrique. Il a Gonaïve tout dans sens parce que Monterrey, ça n'a pas qu'à faire n'importe qui. Ça veut dire que n'y pas obligé de Gonaïve, non Mais le fait qu'il est capable d'Esté, il contrôle le même genre de tout, il pas obligé de danser mac à faire. Mais le fait que est vert, le fait que est en lien cour il a accès à Lyon-Cour, il a dérangé ses mac. Le fait qu'il gain accès avec Thierry il n'y a pas un problème, il a dérangé tout le monde marchant des salines. Kler, sou bagay konsal. Sou bagay konsal, le kounyan la, moun ki otorite nan zon sa yo men, yo gen de dou lot posibilite pou yal la ka yo, helikopter, ou bien bakone, yo gen yo kabasan, le ou biyo karantana gang yo tou, mm -hmm. men gang yo, jè wè yè la nan an tibou nit lan, yo pou ril net, do kounyan la, gouvernement li men, fol, chwazi yun na opsyon yo. Sil ap chwazi, opsyon, negosye a gang yo, li ba beze yon ont. Mm -hmm. Li ba beze yon ont. Ha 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 Ya tout moun konen konen gosye aso kap fèda gangyo oui. Gangyo efektsiveman Ta arrive metè zama ate Ki sak pi importe ou final Sak pi importe ou final se ke Pag en kout bal kap tigè tout kote Ki empèche ke peyizan al travaye la ter Ki empèche ke elev l'ekol al l'ekol Ki empèche ke gen aktivite Ke populasyon vake libreman aktivite la. Depi sa ka garanti E peu importe fason ko chèche garanti la mm -hmm. Peu importe fason La fin justifi le mwayen Depi nou ka arrive la Moyen qu'on utilise pour arriver là, pas plus important que river là. C'est ça, c'est le résultat qui est important. Donc, à un certain moment, il faut tout. Bon, si je ne me pas battre contre le gangs je de côté, mais il faut me négocier avec eux. Et de toute façon, on me négocie avec de gang. Par contre, moyen pour résoudre le problème de sécurité de manière générale, sans qu'on boit ou pas négocier avec un parti gang Il y a négocier avec eux. Parce que ou pas assez de moyens pour le moment, pour batailler contre tout gang. Yo. Et même, si on remonte en 2004, Foucault. Gede mouman, ou niye konsey ave konsey yu de chef gen. Makis, papdou. E pa mwen, yo pa gen nou. E pa mwen, yo pa gen nou. Pase, le pou yo ponzo aksyon, yo men tout fosyon. Sa yo fe ki nan entere yo a. Yo men tout fosyon. E pa mwen, yo pa gen nou. Mwen mwen mwodi, yo pa gen mwen. Yo tapo go ven gen volonte ya, men yo gen mwen. Mwen men, mwen men, kote ma avon foko, mba fin kwek yo nek yo gen mwen, tout bonvri. Lèm di bagè mwa yè, e, nè ou ka gen materyèl, nè ou ka gen ket gen polisè, mè, mm -hmm. psikolojikman, eske nè yon preparè pou sa? Non, sa son lòt bagè. Eske nè kyo gen ase polisè ki vle al batay? Bon, l'esensyèl se pranson polisè. Ki, ki vle al batay, panse gen polisè la, nè gen apten bayden ni. E, mm -hmm. li bè pa l'mou, yon e bot kote bou. Non, sa son lòt bagè. Panse gen nè gen la kapten program bayden, yon be kapten sou rezidans, madame ni apten, yon gen pitit. E lòl gade ki jantret man yè. Pour une série de policiers qui mourent sous champ de bataille, mm -hmm. de risques, de Donc, il y a une série de risques, j'en vous matin que il n'y pas courir. Ça veut dire que vous pas pas de moyens. Même les policiers qui sont venus, ils ne sont pas venus mourir comme ça. Ils ça sont pas venus de mourir comme ça. Je comme ça Ou comme après, comme comme à chaque fois, vous rappelez la police que c'est backup, bacop, il y a bacop, la police. Et bien, mm -hmm. vous ne pouvez le voir. la n'avez y a bacop, la police, mais vous a pas de souffrance opération. Marcus, je ne sais pas. Mm -hmm. Je ne sais pas. Ou si a arrangé, bien arrangé comme ça. En deux cas, président. Ou en dernier moment, nous est ouais. là. Pas grand-chose, politiciens, pas pays d'Haïti. Pas grand-chose, la police, Vous pa ouais, ouais. Parce que si n'a a arrangé, en 21e siècle, il met un somme, il mange mangé président dans la caille. Pas grand-chose, il n'y a pas fait. Pas Pa, yon mm. pa, ouais. pa, on, pa, yon. pa Si on voulait mettre sécurité, il y les pour y augmenter morale, les pour que y y fait lobbying, les pour y monter campagne, pour que soient capables assassiner caractère au monde, y aient fait. Eh bien, même force ça, nous Gué pour nous détruire. Fait même force ça, virer en positif pour nous détruire les gangs de bon sécurité. Mais même, n'importe pas de gens virés causé ça sa e position pas moins. Mm -hmm. N'importe pas de gens virés causé à. Mais comment pour nous gagner sécurité dans tout pays mm -hmm. sans négocier bon. oh, well. sa en partie dans gangue. Bon, même <laughs> tout le monde vie le livre là, Foucault, toute le monde le livre là, ma me suis bon, ça veut dire que, je dis là bon, la police pas qu'à agir sur même 15 communes, sur la Tibonite, en même temps. Je ne sais pas ce qu'elle a que la police fait un le support au prince quand même, ou même sur l'ouest. Regardez Grecie là, bah, elle a divisé pour la police Grecie seulement. Grecie mm -hmm. ouais. est comme ça, il un peu police. Regardez que le est Polisya arive mou ya kwez mok de sou. Kom si enj en nan li menm, ba di tout departement, ba di tout eh, moun sek a sek a kavajal, nan ou plato sek a la sous, ba, moun, moun maïsad, moun sey li otoritek pasey kom depute, ki vin senateur, pa egzapo moun ta koured moun suplis, ki sot maïsad, ki vin senatris, ah, e, mm. kom si ou pa santi gombatay, pou ke ou mette fokus la sou departement sa, e notamman sou enj ki sey chef yo depatman, kom si wakman de otorite sa yo, e lè ou vreman te otorite, lè ou vreman te senate, depite, ou te parlamenter, ou bien te magistra, e ki yo te ge kontak avèk otorite sentral yo, ki sa wot ap fè veritableman lè ou te chef la? Si yo fin chèf yon parè ou ken proje ki fèd sou zon sa yo, genè presyon ki l'Etat, bon, a ki sa minister planifikasyon sevi finalman? Mwen se sa sa mwabese, si sa planifikasyon, ki Dans le budget de la République, là, nous avons une quantité qu'on a demandé pour le fonctionner. Mais à qui ça, toutes les ressources sont mais à qui ça, le ministère l'a servi Et les ressources qu'on a demandé pour le ministère à gagner pour le travail Parce que le ministère, ça a supposé faire des planifications par rapport à deux projets sur le pays. Mm -hmm. Mais comment vous gagnez un chou-là ouais, Dans l'histoire, ça, mon dieu, vous comprendre comprenez 1930-1936, la République dominicaine a besoin de prendre un chou Besoin prend oh. pas ça. Eh. Oui. Ça veut dire, que y a trois longtemps là, non Jusqu'à 1936, Bata menait pou pour, pour qu'il si bon, prenne un parti ça parce que c'était une réserve espagnole qui était là, qui était bâtie ville là, en façon, qui, pour eux même ils pensaient que c'était pour eux-mêmes le Tadouï. Là, là, on a installé des sites historiques, des potentialités historiques. Mais il ça la dit, il a parlé avec l'autorité pour songer que, si nous avez bêtisé, l'autorité dominicaine est capable de dire, bon, où est-ce que ça nous prend Bon, il va pas qu'à s'y si, si, pas faire. Mais il a tellement bien le dans de nous là, et puis il vient pas cette pour pour ça Donc ça veut dire que, vous avez deux zones, et 4 inch, par exemple, quand vous Los Los et où jamais on fonctionné là, et comme si, c'est pour Dominique, c'est avec Dominique, hein? Donc, oui. a pas qu'à zone comme ça là pour, ta, pour ta développer. E pi ou deside pa kou ken proje sou li, mwen de akis sa minister planifikasyon li mèm li servi. Mèm akis, bon mzon bagay, se ki eski vin notet minister atou? Bon, an nou proye gisam, neg ki sot minister planifikasyon denye man la, senateri kabye. Mm -hmm. Se neg ki te deja genyen ke si yon volè delko ka peze sou dole. Mèm palman te pare li yo ki te dinonsèl nan volò delko. Mh-mh. Mm Ça c'est youn. Deuxièmement, tout, dans la période Jovenel Moïse, de président. Et puis, gardez ça, n'est-ce fait dans Palma? On paquette matériel, tu acheté bien cher, mm -hmm. raché micro, crasé chaise, crasé biro, broté d'ailleurs, n'a crasé. Qui problème ou a ensemble avec le matériel On ne mm -hmm. Et puis... I met siatman prezidans a fin asasine, ki es ki vin blan, minister, minister planifikasyon, li menm, ki vin nan tet minister sa. Mm -hmm. Lo nan kon sa vin nan tet minister, sal bral regli, sal gen pou l fe. Paske moun nan pat gen ali del pou non l konstwi deja. Nan si te nan plis mou ve bagay ke bon bagay. Nan si te nan volo. E devan kamera la pres, tout moun tap gade, kisa kap pase, an de palman. Mm -hmm. Koman yap krasi li mè monsan avèk don kato avèk divers lot. Lopren moun sa wala gel nan tèt minister pou vek kisa. Salbra li regle, kip wòje, kip lòl dege, ipa geye. Kose, moun do bagay gasop. Mm -hmm. Ou akide moun nan la vi, e gede parol yu ap djou pa bezot wò ou kip wò de li. Si, se si, si. fak fè yo djou kon sa, pou kalifiye o moun se yon bon lidè, fòk aksyon ke la pose yo, pa diferent de parol. Mm -hmm. Nan peyi da iti, parol politisyen yon bon, aksyon yon yon lot bon. Moulou. E, nepot, moun, ka, moun ki kon ap fè operasyon yo, mm -hmm. grochurije yo pa fouti ki me desa yo, pou fè yo mette yo ansam pou yo match. Jamè, se kom si son grenje wap rache kon li bon deyè. Mm I -hmm. pa ka fèt vre. tout son SF, bagay yo pa kakole. Yo chakpon direksyon diferant. Donk, jounen jodi an goun lot ekzop anko. Lounen dedzi, liberal pose kandidatil pou pos prezident. Mm -hmm. Ok, lal nan eleksyon l pa bon. Jounen jodi an, yon peyi kote ki ge plus pase, se 5.6 milyon haisyen ki nan gwa mm -hmm. goun. Bagay la di pou yo. Mm -hmm. e Ministè agrikil ti si tombe nan mè ou, ou mèm ki toujou apre che peyi de goch peyi dispeyi dat, e majorite peyi sa ou se peyi ki kapab preyan souen tet yo, se moun ki okupe popilasyon yo, mou kapat dal, yo goun politik, fason yo okupe popilasyon an, kesyon manje, kesyon eksportasyon, importasyon, ba yi sa yo goun fason yo jere yo. Ou de goch ou de goch ou de goch ou de goch, e pi peyi ou pa vle we a, Ou di ki se imperialis kap tout pizi pepa yisi. Se parol ambasade peyi sa wapre kom ekzamp, pou di minister ou genan, men ou nan, son ti minister. Men, an tanke moun de goshe, mwen mdou jwene. Mwa fap el ide alay? Eh? Mwa fap el ide alay? Mwen mdou, mwen mwob mwen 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 mwen, sa mavelou mwa kiswam doudousa. Mwen mdou, loutan de, mwonseri de politis se kap tou, mwen janshal, janshal, Claude Joseph, leader charismatique. Maman dit, mais charismatique, qui sa ça veut dire, bon Dieu, papa Non, Claude Joseph pas un leader charismatique. Oh, leader Un leader charismatique, c'est, par exemple, Aristide, à mm. un certain moment, même Kounia, il n'a pas besoin de parler en pile pour tout le monde à côté, qui comportement pour pour il tout le monde comme ça pour Et faire. Et son qui a campé devant un propre, on a tout le monde à parler, et puis, il n'a même pas besoin d'un casse-école pour le communiquer à mon nom. Claire. E Claude Joseph pa nan dimensyon sa, Moise Jean-Charles nan plus pa nan dimensyon sa. Oui, Moise, plus ou mwen kon certain karism, men mm -hmm. lòzik karismatik sonen ki gon effluens ke lò ka egzersè sou moun kap suvi. Moun Et ki bok. Il pa mèm bezon fè trope fò pou sa. E kler, sa mdakò ansem avò. E l'idea karismatik la tout. Son moun debout paret pe respektè. Fò ka, ka anten nou ansem avèk lòt ekip la. Oui, bon. so, la. Fò ka anten nou ansem avèk o moun ki pa ale nan mèm sens ansem avò. oki okay, capacité vrai pou yo de oui mm -hmm. mais si gon discours Marcus gon discours discours Marcus, ton ti genre faut que m ka côté m chita ensemble avec Marcus pour nous sortir ensemble avec un bagaille on peut par exemple équipe Trump et puis ou Madin madan et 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 michel obama ça mm -hmm. me double? quel que soit problème qui est capable de gagner mais soumettre femme ça en façon série de gros républicains, carrément Chita pale ya, goun fason la p'fet, yo ap jenon wantant. Non selman populasyon ap tende, e moun swa dizan ki ta adverse politik la tou, yo ap jenon wantant. Men an peyi da Haiti, seri de lide karismatik ave di, yo moun selman. Kèsyon de lide karismatik la, yo balad. E an pakete pepl la vek afe karismatik la, e moun kap suiv nou yo, pwese ke karismatik la li, li vle di ke lopan eto kote, ou impose respes, son pa obije pale. Kler. Tout le monde respecte, d'accord, c'est le leader. Tout le monde attend, pas même mm -hmm. que je le vais voir bien fort. Donc, mm -hmm. ou, tel casse c'est ton leader charismatique. Aristote, le. ou, avec, ou pas d'accord avec elle, ou pas d'accord avec elle, Mais prévalent pas ton leader charismatique. Mm -hmm. Mais, mais <laughs> oui, mais comme si il y a des gens qui ont des charismes. Uh -huh. Ce n'est pas tout le monde qui. D'ailleurs, on, on, on baisse ça à tous les aspects comme si on donne tout. Yede moun gebi parè ton kote, tout moun respekte l, par rapport a jen liye, par rapport a inisiatif ke la pran, par rapport a jen palé. l pale, mm -hmm. jen mm -hmm. l pale, mm -hmm. donk li impose, respe, debi l parè ton kote. Donk, pou a fe ideoloji, yag an pil blof ke ne gyo baye baye sa. Mm -hmm. Ou as, debi ou nèk se ou chwazi kwen Haïti, ou baye mbe se pale ideoloji, gwen pou ki sa foukou. Pwoske, mm -hmm. logade nan de viz peyi ya, koupren sou tan de salin tap batay, koupren apre, mm -hmm. le vini republik da Haïti, Il dit toujours que son pays qui doit être dirigé par des gens qui ont une sensibilité de gauche. Il faut ça parce que leur liberté, égalité, fraternité, c'est des valeurs de gauche qui ont été à la base. Ça veut dire que la liberté, c'est que tout est souveraineté, tout est indépendance. Parce que l'aide à ça, temps pas la table bataille, c'était la liberté ou la mort lui même c'était des devise pal Parce qu'elle était sous un temps esclavagiste. Et c'est soit nous libres, nous souverains, ou bien mourir pour ça. Mais après, il y eu la République d'Haïti liberté égalité fraternité ça veut dire liberté assez c'est pour souveraineté égalité c'est pour tout haïtien vivre, tout haïtien sous même pied d'égalité tout haïtien c'est monde tout haïtien doit même gens sous bout mm -hmm. donc tout a, pas haïtien pas on haïtien pas blanc pas noir tout haïtien doit sous la tout haïtien doit égal égaux. et puis fraternité a veut dire que tout haïtien veut vivre doit vivre tant frère donc si vous gain trois ça ou ou respecter ou appliquer ou tout dans idéologie de gauche là parce que tout le monde qui apprend une question idéologique connaît que ce sont des valeurs de gauche. Mm -hmm. Donc, justice sociale sont valeurs de gauche. De pour appliquer justice sociale, au monde ou monde de gauche. Et pays d'Haïti, pas font pas sans ça. Ou bon. pour que les monde qui de gauche, les monde qui de droite, par rapport à la question de justice, il y a des gens qui de justice sociale qui pour résoudre le problème gang yo. Donc, il faut entrer dans le quartier populaire, faire des programmes et pour éviter que l'autre gang ne pa, pas net après ça. Il qui dit que j'ai justice pénale. Ça veut dire mettez des bâtons sous le Mm -hmm. Donc ça veut dire que c'est deux approches différentes, mais là, dans ce qui est là, c'est justice sociale qui est sauvée. Mais même si Gampil n'a qu'il veut faire des affaires la justice sociale, il ne peut pas faire de politique. Finalement, on voit que c'est des gens qui doivent par rapport avec l'action. Et c'est sur petit la petite oui. alloyale. Mm -hmm. Discours n'est pas là, action là pas là, on est là. Claire, on va y comme ça. Oui. Et, donc, quand y a là, ça, il faut éviter, faut que la population prenne la donne. On n'a pas besoin de gauche pour elle de gauche. Il suffit que le respecte Haïti. Il suffit que l'on ait de devise pays, en fonction de la devise pays, et puis mon a un monde de gauche. Il y a un monde oh. de saline pour devise pays, de non? Vous <laughs> comprenez? Soit bataille pour, so pour souveraineté pays, dans mm -hmm. tout niveau. Souveraineté mm -hmm. pour faire manger alimentaire. Souveraineté territoire pays, a, pour l'ami. Souveraineté politique, indépendance par rapport avec la puissance étrangère. Et mais automatiquement, mm -hmm. c'est une devise on Vous bien même dit ça, non? Vous bien même dit ça, non? Donc, bluff ça, et le si ça, vous avez faire une parenthèse pour vous comprendre que. Blof sa politisyen ame mba li yon kon, populasyon ap kopren. Populasyon ap kopren foukou. Bon, se do pa, jen dap dit alwe ya, e, e ne kap dirije ou pa kopren ke ge de aksyon pou yo pose nan mouman pou bat al kote sekurite ya, me ge de aksyon tou pou yo pose pou yo mete de proje sou de kote ki pa gen gwen sekurite. Par exemple, departement sot lan, menm pa katan pou mwe de otorite, menm koun ya, oui, invite moun yo al investi, invite moun yo al fe de proje sou de departement sot lan, par exemple, Depatman Nord-Est la par exemple, Jodi Alak, ou pa kadi son depatman ki gayak gang. Donc non. si pa gen yon Jodi Alak, me komanse mette de pouje, komanse e ankouaje de moun fè de pouje sou depatman sa, ou pa jom konen, pochene fwa nan bezwe petèd fè kanaval, nou gounan fè kanaval la nan depatman sa. E me... kom si nou da djou la pe, ya mab jom goutou den nou situasyon kote yon kanaval gen festival gen an, eh? E kom si mba vako ken preparasyon kan fète <générique> vreye, eh, pou nou retounen sou kesyon e minister planifikasyon. Donk, gede moun ki se politisyen, mm -hmm. e pi yo arive tombe nan seri de pos, men, ou fon pat jom go preparasyon ki te fète vreye. Mm -hmm. Se sou blof negyote. Pat gen yon te preparé paske si ou trete minister sa don ti minister, e, Oui. Et puis, population, en un grand goût. Kote question liberté, égalité, fraternité, Haïti, la même. Oui. Qui compte le passé Et je -so me suis là, qui compte le passé Parce que, des on liberté. de on fraternité. de on aller les ça. Il faut nou que nous mangeons, manger. Il faut que nous occuper tête. Comment le fait ce ministère mm -hmm. Où t'as pris le président OK. Admettons que, où t'arrive ta président Qui plan a gagné pour question de l'agriculture dans le pays d'Haïti Patcham gen plan vre. Se sou blof negyo e. Ekouni ala okay. ou ta dil. Men, <laughs> ou te nan la ri, ou tap manifestè, populasyon an gran gou, et cetera, ou te pose kandidati pou prezidant deja. E, men, kote plan ou te gen yon pati sa. Pou ki so patou exersel, pou mm -hmm. pou sa patou egzensel, ou fason pou fe mm -hmm. fosou. Pou fe fosou, pou fe populasyon an kompran. Oui. Men, pou ki sa wap batay, pou pren tet pe ya. et là mais que alors population va le comprendre tout faut faut plus confiance parce mm -hmm. que le gouvernement dans Jack ou tout sous cas passé, sous cas responsable ministère ça ou fait e qualité de travail ça ou fait qualité de miracle ça façon accompagner paysan façon que ou bataille, les que gagnent, gros gro réunions qui ont faites mm. uh, toutes les ministres, les présidents, etc., pour que soient capables d'investir dans l'agriculture, voyager sous paysans, mettez banque agricole, permettre de jouer en grain, permettre de jouer en grain pour planter, mm. pour qu'ils ka qualité combat ça, eh bien mon y a monsieur, son égmoun président, parce que mm. si vous mm. accompagnez comme ça, eh bien dans l'autre domaine, vous même quand même des experts qui vont à côté de permettre d'atterrir et ici. Men, menm li de sa ki genye Ministre Agrikulture nan men la, sa mba arrive ko apren foko, se mm -hmm. ke sou ron Ministre Agrikulture nan men konsa epi wè depatman atibonit lam depiri konsa. Fwa k chak semen ou ta kouri, kouri deye gouvernement mboudi le fol fon jan pou permèt ke agrikulture toune fèt sou, sou, sou depatman. Fwa se vokasyon ke l'atibonit genye son vokasyon agrikol. Klay. Fwa se l'atibonit jan li realite pal la son realite pou fè prodiksyon agrikol sou li. Donc, si, pas qu'à gagner une possibilité pour les paysans dans la Tibonite, il faut que chaque semaine, le gouvernement dégage de la sécurité e, sur la Tibonite, parce que les paysans doivent jouer côté pour y aller dans jardin, pour y faire l'agriculture agriculture l'autre Mais ce n'est pas comme si nous la sécurité pour aller à l'élection. OK. Ou bien le ministre de l'Agriculture, non, on ne demande pas, mander, pas sécurité pour l'agriculture, non. On demande sécurité pour l'élection. Ça veut dire que son ministère <laughs> est <beau plus> capable de faire l'élection. Ouais, il y a un qui est là Non, mais je ne comprends pas. <laughs> <m 'a laughs> Pou gen minister sa nan moun, pa batay pou sekurite ya pou peyizan, non? Wap batay, wap mande sekurite pou eleksyon Pou gen minister sa nan moun, sa vezi wakasman pa yon peyizan? Ki e tosi? To sa vezi wakasman yon peyizan? Se ba? Se ba?